Nou rive nan katriyèm epizòd de Português em Casa. Ou poko like, kisa w ap tann pou like? Ou poko enskri, kisa w ap tann pou enskri? Ou poko pataje videyo sa? Kisa w ap tann pou fè sa? Ou pa wè se tout fason m ap fè pou ka rive pale lang sa? Ebyen, nou pral kòmanse ak katriyèm epizòd la. Mwen swete ou trè dispoze pou ka aprann pòtigè avèk Max. Nan twazyèm epizòd la, nou te wè jan Max te pase anpil mizè pou l ka rive di, Eu quero pagar. Eu quero pagar. Pa bliye ke eu quero pagar siyifi mwen vle peye. Ebyen, aprè ke Max fin di kijan ke l ka peye, ebyen Max te bezwen konnen tou kijan ke l ka di mwen vle achte, ki se eu quero comprar. Eu quero comprar. Wè, eu quero pagar siyifi mwen vle peye, eu quero comprar siyifi mwen vle achte. Aprè Max fin konnen kijan ke l ka di sa yo, men Max te gen lòt ti difikilte toujou, paske Max te menm pa konprann kesyon sa, ki se, Você vai pagar no dinheiro ou no cartão? Ou sonje jan brezilyèn nan te konn di l? Ebyen, Max te gen difikilte ansanm avè l. E ou menm, si w tande kesyon sa, èske w ap rive konprann? Mwen pral di l ankò, gade si w t ap rive konprann. Você vai pagar no dinheiro ou no cartão? Ebyen, ou sonje sa sa siyifi? Ou pral peye nan lajan oubyen nan katon. Max ankò te gen lòt difikilte pou l rive fè diferans ant cartão débito e cartão crédito. Bon la a, nou tout konnen ke cartão débito se yon katon debi, ki siyifi ke se yon katon kote ke ou tou gen kòb ou sou li. Men cartão crédito se yon katon kote ke yo prete w yon kòb sou li. Ebyen la a, ou wè kounye a, Max fin peye. Max kòmanse ap pran afè l pou l ale. Paske Max gentan fin peye menm kote a. Dam nan ki wè Max ap pran afè l nan makèt la pou l ale. Ebyen dam nan gade Max. Li poze Max yon lòt kesyon ankò. Tande kesyon an pou wè si se ou menm si w t ap rive konprann. Dam nan di Max, Você vai pra casa de ônibus ou de Uber? Wè! Kòman sa dam nan di l? Èske w rive konprann? Bon la, Max li menm, bon, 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 tande byen pou wè si ou menm si w t ap rive konprann. Você vai pra casa de ônibus ou de Uber? Konsa dam nan pale. Ebyen Max li menm, menm kote a, Max di, Eu não entendi. Repete por favor. Wè la, Max gentan sou men l paske lè ke l pa konprann. Max di, Eu não entendi. Repete por favor. Èske w wè, lè ke w pa konprann, ebyen se sa pou di. Ou di ke w pa konprann, epitou ou di moun nan repete pou ou. Se sa Max fè. Ebyen, kisa k vin pase? Dam nan li menm, ki gen anpil pasyans avèk Max, li pral repete ankò. Epi dam nan di, Você vai pra casa de ônibus ou de Uber? Menm kote a, Max di, bon la, m pa bezwen kraze kò m ankò, paske mwen oblije, mwen oblije rele matant mwen, paske mwen sipoze rele l, paske m pa konprann anyen ankò. Max rale telefòn li pou l rele matant li. Epi telefòn nan kòmanse sonnen. Epi Max di, Alo, tantant. A, a, matant, yon kesyon wi m ap poze w silvouplè. Pale Max! Pale vit! Pale cho Max, m okipe, pale Max! Bon, matant, yo di m konsa, Você vai pra casa de ônibus ou de Uber? Kisa l vle di tantant? Max, ou kwè m te di w você vai sinifi ou prale deja? Bon m di w sa você vai sinifi ou prale. Você vai, ou prale. Você vai, ou prale. Você vai pra casa de ônibus? Siyifi ou prale lakay ou nan bis, ou de Uber, oubyen nan Uber. Você vai pra casa de ônibus ou de Uber? Repete, Max, repete. Fò w abitye a jan de kesyon sa yo. Repete non, Max. Max kòmanse repete. Você vai pra casa de ônibus ou de Uber? Sètadi, èske w pral lakay ou nan bis oubyen sou Uber? Ebyen la, menm kote a, menm kote a, Max di, ebyen matant, lè ke m, li di m sa ankò, kisa pou m reponn li matant? Matant lan di, di l konsa, Eu vou pra casa de ônibus. Eu vou pra casa de ônibus. Ki se, mwen prale lakay nan bis. Ala Max kontan, Max kòmanse fè yon ti mizik. Max di konsa, Eu vou, mwen prale. Você vai, ou prale. Eu vou, mwen prale. Você vai, ou prale. Èske w repete avèk Max? Paske konsa, w ap wè jan Max ap fè tout sakrifis pou l rive pale lang lan. Eu vou, mwen prale. Você vai, ou prale. Kounye a la, Max li menm, kounye a Max rive devan dam nan, li di, Por favor, repete, paske li sot pran bèt nan men matant li, kounye a l di dam nan, Por favor, repete. Epi dam nan di, Você vai pra casa de ônibus ou de Uber? Ha ha! Epi Max ouvri kò l. Konprann? Max ki konprann kesyon an byen, li ouvri kò l, li di, Eu vou pra casa de ônibus. Ok, la Max kontan, paske l wè l rive konprann e l reponn kesyon an. Kounye a Max gentan fin reponn kesyon an, l ap pran tout afè l, l ap fè vit pou l ale. Dam nan gade Max ankò, li di, Você sabe onde está o ponto de ônibus? Bon, Max di, bon, si m di l repete, èske m ap konprann? Por favor, repete. Você sabe onde está o ponto de ônibus? Bon la, Max di, bon wè, mwen p ap rele matant mwen ankò. Mwen p ap, non, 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 paske si m rele matant mwen, non, m ka nan pwoblèm. Bon la, mwen swete ou menm k ap tande istwa sa, kounye a kisa w pral fè? Ou pral ede Max. Pa kite Max al rele matant li. Gentan di l kisa fraz la vle di nan kòmantè lan. Epi tou, ekri fraz lan tou. Ekri menm fraz sa w sot tande an pòtigè, epi tou mete egal ou mete siyifikasyon l an kreyòl pou Max ka al gade nan kòmantè lan pou l ka al kouri bay dam nan repons. E sesi, non sèlman pou di kisa kesyon an sinifi, e pou bay Max repons li sipoze bay dam nan. Kisa dam nan di Max? Li poze Max yon kesyon. Ban m repete kesyon an pou ou ankò. Você sabe onde está o ponto de ônibus? Bon la, mwen swete ke w te renmen epizòd sa. Bon la, mwen swete ke w ale nan kòmantè lan, ou ekri kesyon sa, e sesi, ou ekri repons Max sipoze bay dam nan a tout sinifikasyon l. Konsa, Max pral tounen devan dam nan epi tou l bay yon bèl repons kè Max pral kontan. Mwen swete ke w te renmen epizòd sa, ou aprann pòtigè avèk Max, e nan senkyèm epizòd lan, ou pral wè sa k ap pase. Pa bliye, pataje epizòd sa. Pataje l a tout moun ou panse k ta renmen aprann pale pòtigè, konsa w ap rive grandi ansanm avèk Max. À la prochaine!